Bonsoir à tous et à toutes, bienvenue sur notre page Facebook et également notre chaîne YouTube. Aujourd'hui, on va parler sur la guerre en Ukraine opposant la Russie face à l'Ukraine et l'Occident. Dans cette guerre, il y a beaucoup de pertes du côté des Russes, beaucoup de pertes du côté des Ukrainiens. Vous savez, dans la guerre, il y a toujours des causes qui ont amené les États à entrer en guerre, parce que la guerre, c'est la continuité de la diplomatie. Quand il n'y a pas une entente à l'amiable ou à travers le dialogue, maintenant les États ont toujours tendance à passer à la guerre pour résoudre les problèmes. Maintenant, nous allons essayer aujourd'hui d'analyser les causes qui ont suscité, qui ont amené la Russie à entrer en confrontation militaire avec l'Ukraine et également les conséquences, parce que vous le savez, mesdames, messieurs, après la guerre, il y aura toujours des conséquences, des conséquences économiques, des pertes en vie humaine. Restez sur notre chaîne et notre page Facebook. On vous revient après le générique. Pou konprann gè ann Ikrèn nan, fòk ou remoute nan epòk Inyon Sovyetik. Tout moun konnen ke Inyon Sovyetik se te yon inyon, yon alyans ki te gen anpil peyi ki te fè yon sèl ki ta pral bay sa nou rele Anpi Sovyetik la. Men an rezon dòd ekonomik e an rezon ideyoloji politik, nan ane 91, 92 yo, Anpi sa li menm li ta pral efondre e majorite peyi ki te manm inyon sa ta pral oblije deklare endepandans yo paske te vin gen pwoblèm ekonomik, te vin gen pwoblèm politik ki pral pèmèt ke Inyon Sovyetik li menm li pa t ka kenbe kòm anpi ki te opoze fas a loksidan. Mentnan nou pa bliye ke Ikrèn se te premye kapital Anpi Sovyetik la, Kyèv, padon, se te premye kapital Anpi Sovyetik la. E nou pa bliye tou ke Ikrèn li menm li jwe yon gwo wòl nan istwa Anpi Sovyetik la. Men, sa ki nou kapab konsidere ki se koz konfli sa menm, li se sijè a l'OTAN. L'OTAN ki dan sa splendeur, ki dan sa konsepsyon, pretann ke li se yon alyans defansiv. Dan lèzane 98, l'OTAN pral kòmanse elaji avèk prezidan Bill Clinton. Dan lèzane 2000, pral gen Lapolòy ki pral entegre l'OTAN. Epi, dan lèzane 2008, se pral lè peyi Balt ki pral vin manm l'OTAN. Du pwen de vi estratejik, Larisi pral santi ke sekirite li menase, puiske peyi sa yo, yo kòmanse ap dote yo de arsenal militè, ke se swa Lewòp, ke se swa Lèzetazini, ki vin reprezante yon menas pou la sekirite de Larisi. Malgre tout evenman sa yo, Larisi pral fè yon entèvansyon an Jòji, kote ke li pral tante de ramne la Jòji a lòd ki te gen veleyite pou antre nan l'OTAN, men nou pap bliye tou pou n di w ke la Jòji se manm Linyon Ewopeyèn. Ebyen, evenman sa yo, se de evenman nou kapab konsidere kòm antesedan, nou kapab konsidere tou kòm kou ke Larisi ankese e avan ke menm li pral rive antre nan gè avèk Ikrèn. An 2013 pou antre 2014, Larisi pral deside anekse Krime. Krime se te yon zòn estratejik li te ye pou Linyon Sovyetik e nan endepandans Inyon Sovyetik, nan endepandans Ikrèn, padon, Inyon Sovyetik pral deside sede pati teritwa sa a Ikrèn, ki pral pèmèt aske Ikrèn pral gen aksè a mè Chod atravè Sebastopol, atravè la mè d'Azov. Men, di pwen de vi estratejik, Larisi vin twouve l nan obligasyon pou entèveni an Krime pou rekipere espas sa, paske espas sa, se li menm ki pral bay Larisi aksè a la mè Chod, se li menm tou ki pral bay Larisi aksè a la mè, a l'entrée de l'Europe en cas d'invasion ennemie sur le plan stratégique, e dirijan ris yo estime ke sa kapab ba yo yon avantaj. Ebyen, evènman sa yo kòmanse ap pouswiv paske Ikrèn te siyen yon trete pou li te toujou rete net, pou li pa t alinye ke se swa sou Larisi, ke se swa sou le bloc de l'Occident, avèk yon garanti de pwoteksyon. Men apre aneksyon Krime ke Larisi vin fè a, genyen de enfòmasyon ki vin ap sikile ki di ke l'OTAN ap antrene sòlda ikrenyen yo, gen de izin nikleyè ki an Ikrèn ki kòmanse ap antre operasyonèl, sètadi ke de izin nikleyè ki te a dè fen sivil, lè w ap pale de nikleyè sivil, se nikleyè ki kapab alimante antrepriz an enèji, ki kapab alimante popilasyon an. Ebyen, baz nikleyè ou santral nikleyè sa yo, yo kòmanse ap konvèti yo an nikleyè militè ki se youn nan gwo menas ki plane sou tèt mond lan. Ebyen, Larisi li menm li kòmanse pa kontan, sitou apre koudeta ke swadizan enfòmasyon yo ta vle di ke se la CIA ki te ranvèse Lukashenko, epi pral gen yon gouvèneman pwovizwa ki pral fè eleksyon, e eleksyon sa a pral bay mesye Volodymyr Zelensky prezidan peyi Ikrèn nan lane 2018. Volodymyr Zelensky li menm nan pandan tout kanpay li te pwomèt pou chèche yon solisyon avèk Larisi pou konfli a te sispann. Paske aprè aneksyon Krime ki te fèt an 2014 la, genyen yon gwoup separatis ke yo atribye a dè pwo-Ris ki reklame yon pati nan lès Ikrèn ki se dans le Donbass, à l'est de l'Ukraine, ki se République de Lugansk et République de Donetsk, 2 repiblik sa yo ki te otopwoklame tèt yo endepandan e ke yo pa depann de leta ikrenyen. Ebyen touswit aprè veleyite de endepandans 2 eta sa yo, 2 eta ki pa rekonèt pa la kominote entènasyonal, ebyen leta ikrenyen li menm pral konsidere moun sa yo se 2 moun ki se 2 rebèl. Ebyen, pa rapò a moun sa yo se de rebèl ke yo ye, yo gen zam nan men yo, paske selon enfòmasyon k ap sikile, se de moun ki ta kapab finanse pa Larisi, ebyen, lame ikrenyen pral deside pase nan represyon pou rive disoud veleyite sa a, pou rive netralize gwoup de moun sa yo ki vle pran an otaj la République de Lugansk et la République de Donetsk. Ebyen, sou baz sa yo, vin gen dot enfòmasyon ki ap sikile a Moskou, kote ke yo di ke l'OTAN ap prepare pou pèmèt lame ikrenyèn nan fè yon ofansiv pou repran Repiblik de Krime. Ebyen, ansanm de enfòmasyon sa yo pral pèmèt apati de fevriye 2022 a la, ebyen, Mesye Vladimir Poutine li pral deklare ke li rekonèt endepandans 2 teritwa sa yo, e teritwa sa yo mande pou vin pote yo sekou paske lame ikrenyèn nan ap bonbade yo, ap tiye anpil sivil. Sa se youn nan koz ki pral pèmèt, au regard de la responsabilité internationale de la Russie, li pral oblije entèveni avèk yon diskou ke Kremlen te mete an evidans ki se denazifye Ikrèn, demilitarize Ikrèn e jije Prezidan Zelensky kòm neyonazi. Depi lè sa, Gè ant Ikrèn avèk Larisi, batay, anpil batay fèt, notamman gen anpil frap ki rive frape kapital Ikrèn nan, ki se Kyèv. Gen anpil batay ki fèt, sitou nan Mariupol, nan Severodonetsk, e sitou nan, sitou lès de Likrèn. San n pa bliye ke E Larisi li menm, li rive mete yon blokis pou anpeche sereyal k ap soti ann Ikrèn yo ale nan lòt peyi ki depann de ble ikrenyen an. Batay ap fèt, anpil batay ap fèt. Dans un premier temps, Larisi te prevwa ke li ta kapab anpare de Likrèn nan yon espas de 2 semèn. Mentnan, vi pa rapò avèk rezistans ke Ikrenyen yo vin ap fè, ebyen, Loksidan li menm pral deside antre nan gè la endirèkteman, lè m di antre nan gè, paske gen yon prensip dan la gè ki di ke menm si ke yon peyi pa deside voye sòlda l vin goumen nan yon gè, men lefè ke li bay sipò ekonomik, li bay sipò an materyèl, sela vle di ke peyi sa li pase kòm kobelijeran. Loksidan li menm ki denonse gè a, ki kondane gè a, si n pran majorite peyi an Ewòp, nou, e si n pa bliye tou pran Lèzetazini, ebyen peyi sa yo, yo pral deside pou founi zam, minisyon avèk lame ikrenyèn nan, avèk lajan tou, pou ede Ikrenyen yo reziste fas a Ris yo. Sa pral bay yon sitiyasyon kote nan moman m ap pale avè nou la, nou pral gen 4 mwa, le 24 jen la pral fè 4 mwa depi ke Larisi ap goumen avèk Ikrèn e gè la poko janm kapab jwenn yon antant pou pèmèt 2 peyi yo, yo chita ansanm, yo diskite sou pwoblèm yo e yo jwenn yon solisyon pou gè a sispann. Fò n di byen, nou konnen gè, li bay anpil pèt ekonomik, li bay anpil pèt an vi imèn, li bay anpil pèt nan tèm denfrastrikti. Se tankou m te ka di w, lagè k ap pase ann Ikrèn nan, li gen anpil enpak sou mond lan, di pwen de vi ekonomik, notamman kontinan afriken an, ki gen yon gran depandans de 2 peyi sa yo ki se 2 gwo pwodiktè ble nan mond lan, asavwa Larisi avèk Likrèn. M panse sa yo se esansyèl sou koz ki pèmèt ke Moskou li menm li deside antre an konfwontasyon militè avèk Likrèn. Konsekans gè se bagay ki fèt sur le court, moyen et le long terme. Dabò, nou kòmanse resanti konsekans gè la paske enflasyon mond lan li gentan ogmante de manyè akselere. Si n pran egzanp zòn ewo a ki gentan avèk yon enflasyon de 8 pousan e Etazini li menm ki gentan a yon enflasyon prèske ki anviwon de 6 pousan e Lafrans an swa ki a yon enflasyon de 3 pousan. Sa yo se deja konsekans ki genyen e nan gè la, pandan gè la menm ap fèt. Mentnan, tankou m te di ke gè li gen konsekans sur le court terme, moyen terme et long terme. La a m ap abòde konsekans ki la sou kou tèm yo. Kou tèm yo, se konsekans ki genyen nan moman ke n ap pale a, nan moman ke gè a ap fèt. Pami konsekans sa yo, genyen ble ki bloke nan pò d'Odessa an Ikrèn. Gen Larisi tou ki sispann apwovizyone rejyon ke li te konn apwovizyone, ke se swa an angrè, paske angrè ris la se yon angrè ki vann anpil nan mond lan, ke se swa an matyè premyè, san n pa bliye notamman ble, ki se yon pwodui transvèsal ki pèmèt aske peyi an Afrik yo kapab reziste a kesyon povrete a, a kesyon fen an, paske mondyalizasyon an li menm li pral pèmèt aske antrepriz yo yo menm, pwodiksyon an, li delokalize, pral fè ke gen de peyi ki dekouraje ti peyi yo, tankou sitou lè peyi di sid, a la pwodiksyon o pwofi de gran peyi yo. Mentnan, ann pase a de konsekans sur le moyen terme. Sur le moyen terme, jiska prezan, Larisi, li toujou ap reziste. Men mentnan, sa k pral poze, ou pral jwenn apre gè la, Loksidan li menm, li pral gen difikilte an matyè militè, paske pa bliye ke Loksidan an pati ap finanse Ikrèn nan gè a sur le plan materyèl, sur le plan ekonomik. Sètadi materyèl sa yo ke Loksidan finanse nan gè a, ebyen, sa pral pran di tan pou peyi sa yo reapwovizyone stòk yo. Sètadi sur le plan defansif, pral gen yon karans. De mèm ke Larisi tou, Larisi gen yon pwoblèm de pwodiksyon, sa pral redui tou konsiderableman stòk Larisi li menm li genyen an tèm de materyèl militè. Pa bliye ke nan kesyon lame, menm si w gen zam yo, men defans lan se yon bagay ki trè enpòtan. San n pap bliye tou, Larisi gen anpil cha ke li pèdi nan gè an Ikrèn nan, e Likrèn san n pap bliye sa tou, gen anpil materyèl ke li pèdi, anpil endistri ki kraze, anpil antrepriz ki detwi, anpil moun mouri, anpil moun pèdi kay yo tou. Sa yo se de konsekans sur le court terme ki pral asfiksye ekonomi ikrenyèn nan. Mentnan, ann al gade sur le long terme. Sur le long terme, pèt ki fèt nan mond lan pandan gè sa a, sa pral pran du tan pou ekonomi mond lan relanse. Si w ap swiv byen, w ap gade, w ap wè mache bousye a li menm, li prèske desann plat. W ap wè mache kriptomonè a desann plat. W ap jwenn aksyon yo tou, kote antrepriz yo, yo menm, yo kòmanse an resesyon. Majorite antrepriz yo, yo gen pwoblèm de pwodiksyon, paske yo pa kapab apwovizyone yo an matyè premyè. Yo gen pwoblèm de vant tou, paske gen yon ralantisman ekonomik, pouvwa dacha a redui, gen enflasyon nan mond lan. Lè n di enflasyon, chak fwa ke gen pwoblèm matyè premyè pou pwodui, li vin pèmèt pwodiksyon an li menm li koute pli chè, e konsomatè a li menm li vin peye pwodui a pi chè tou. Anplwaye yo tou yo vin travay pi chè, menm moun k ap vann sèvis yo tou, yo oblije adapte sa pri travay yo pou kapab fè fas avèk pwoblèm ki genyen nan mond lan. Lòt aspè ki genyen nan konsekans a lon tèm yo, se kesyon sanksyon oksidantal yo. Sanksyon yo, dans un premier temps, Larisi e direktris Bank Santral Ris la li menm, li te fè tout mwayen posib pou eseye adapte ekonomi ris la avèk sanksyon an. Fò n di byen, Larisi se yon peyi ki abitye avèk kesyon sanksyon oksidantal yo, paske se yon peyi ki gen yon pake de sanksyon ki enòm sou li, notamman depi lè ke yo te fin deside anvayi la Jòji a, depi lè sa a Larisi pa sispann pran sanksyon nan men peyi oksidantal yo, Larisi se yon peyi ki abitye avèk sanksyon. Men sanksyon yo, yo toujou fè mal a ekonomi ris la. Pa egzanp, si n pran nan kesyon de tren de vi ris yo, Ris yo yo menm yo pa viv ase byen, si n ta fè eksepsyon sèlman avèk Sent Pitèsbou avèk Moskou ki se prensipal 2 grand vil ki gen an Risi. N ap gade pou n wè nan pouvwa dacha moun yo, pouvwa dacha yo gen anpil pwodui ke Larisi li menm li enpòte soti an Ewòp, soti dan dot peyi pou pèmèt aske li ranpli sipèmache yo. De menm tou, gen yon enpòtasyon ris tou ki pèmèt aske leta ris la, li gen mwayen nan men l pou entèveni. Nou ka pran prensipal pwodui ke Larisi li menm li enpòte. Si nou ta kapab pran ble, nou ta kapab pran angrè, nou ta kapab pran petwòl, nou ta kapab pran gaz likefye. Sa yo notamman se de vektè estratejik yo ye pou ekonomi ris. Men lè bagay sa yo vin sanksyone, sètènman gen posiblite pou Larisi li menm li chèche lòt mache, men dans un premier temps, jwenn yon mache kote ke ou fè 25, 30 an ap domine avèk lè ke ou pral etabli dot enfrastrikti pou al etann ou sou yon lòt mache, se pa yon bagay ki fasil. Se youn nan rezon ki fè nou kapab di ke, sur le long terme, ke se swa Loksidan, ke se swa Larisi li menm, y ap gen pou yo peye efè gè a, paske efè gè a li menm, li gen pèt an apwovizyonman de minisyon, li gen pèt sur le plan économique, e sa a vin bay yon ralantisman de kwasans, kote ke antrepriz yo menm, yo vin pa gen ase de mwayen de pwodiksyon, paske matyè premyè yo menm yo vin sanse bloke, e nou p ap bliye tou ke majorite bato ris yo, yo sanksyone yo pou yo pa travèse lanmè peyi ki fè pati de Linyon Ewopeyèn yo, sa an swa li vin bay yon pwoblèm ki pral sur le long terme pèmèt aske leta ris pa gen ase de revni pou fè fas a ansanm de defi ke Larisi li menm ap konfwonte. Fò n pa bliye ditou, Larisi se pa yon peyi ki twò fò ekonomikman paske Larisi se PIB Espay. Espay se douzyèm ekonomi li ye an Ewòp, sètadi ke Larisi pa si bon ekonomikman, malgre ke leta ris la se yon leta ki abitye avèk sanksyon, ki toujou fè le nesesè pou kenbe yon nivo de vi an Risi, men leta ris la, li gen anpil bagay ki fè. Sa n ap swete, nou swete ke o final, aprè lagè, ke 2 peyi yo, yo jwenn antant yo, yo jwenn antant yo pou pèmèt aske yo soti nan gè la, pou pèmèt aske gen de pwen ki soti ki kapab bay yon garanti sekiritè, ke se swa a Larisi, ke se swa a Ikrèn, pou pèmèt aske mond lan li menm li ka rale yon souf, paske fò n pa bliye di nou sa tou, lagè, li gen de konsekans dirèk sou aktè yo ki ap goumen sur le terrain, men nou menm k ap viv à l'autre bout du monde, ke se swa an Ewòp, an Amerik, an Afrik ou an Azi, li gen dot enpak sou nou paske pwoblèm ekonomik yo, ralantisman de kwasans lan, se tout moun ki ap peye sa, se tout moun ki ap jwenn ke pouvwa dacha yo redwi, maj de manèv yo redwi, sa yo se ansanm konsekans ki genyen nan gè ki opoze Larisi avèk Ikrèn.